Poukisa w frape m konsa? Je w nan telefòn ou pa? Je m nan telefòn? Oh, poukisa kalòt sa? M t ap liye nou lontan sou katye sa. Depi se lè m ap pase n ap frape m. M t ap liye nou pou m tire revanj sou nou. Nou frekan twòp bò isi a. Oh, ou bezwen tire revanj, se sou mwen pou tire l? Epi tou, se konsa w rete w lave men nan vizaj menm? Ah, ou rete konsa m ap pase w vin frape m pou m te gade w nan je? Antouka, mèsi tande. Sèlman ou wè moun ou pa konn moun. Anyen nou pap ka fè m nan katye sa isi a. Nou wè m apèn vin rete nou te vin sonde m. Antouka, mèsi pou kalòt la tande. Bon m manke ba w menm. Mèsi. Oh! Se ti dam sa ki te touye demwazèl la m bay kalòt la la? E sa k fè l ap pale an parabòl konsa mezanmi piga ti dam nan kenbe m nan kè non. Antouka anyen yo pap ka fè. Men kòman planifikasyon an te fèt pou Dina te kapab touye Dachou. Ebyen Dina gen yon tonton l ki se gwo malfektè, li te oblije kontakte tonton l sa a pou te kapab bay ide kòman pou l touye Dachou. Paske l te twouve ke se cho Dachou ap bay avèk fiyanse sa a. Dachou te tèlman bay Dina enfòmasyon de li menm avèk fiyanse sa a. Ebyen kè Dina te vin grenn anpil wi. Paske tout sa k ap pase nan relasyon an, Dachou rele Dina bon zanmi sa li di l. Ebyen l te rele tonton l sa a nan telefòn pou te kapab bay konsèy, men kòman pou l planifye sa, men sa pou l fè. An nou tande tonton an k ap di Dina men kòman pou l planifye pou l kapab touye Dachou. Oh pitanm, kòman w ye? Ah nou la wi. Oh, kòman w reponn mwen konsa? Ou gen yon pwoblèm? Ah pa sousi manmi tata ki panse l fin rive. L ap plede di jan l pral byen pase lè fiyanse l la vin chèche l. Oh! Tifi manmi Tata? Fiyanse l se lòt bò li ye? Wi, pa avèk yon pitit ki sèri a li te fiyanse. Oh! Dat ou nan katye a, ou pa janm jwenn yon moun fiyanse ansanm avèk ou, petèt pou antre w Etazini, ebyen se Dachou ki fenk vini! Dachou ki fenk vini! Bagay la, bagay la fè tèt mwen fè m mal. Dachou ki fenk vini gentan ap jwenn moun fiyanse aprè antre Etazini? Kòman, kòman sa se fè? Hein? Enposib! Sa pa ka fèt! Ah wi tonton, tanpri Non, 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 non. Li pa ka moun vini epi, epi pa vin jwenn moun antre Etazini. Kòman sa? Ou wè la, m ap konpoze yon pwazon pou ou. Oh, tonton, kòman m ap fè bay li? Poko ap monte, m ap voye l pou kapab jwenn li. M ap di w sa pou fè, oke? Konnen depi lontan tifi sa se yon tifi ki vivan, ki saf. Depi li vin nan kay la, li toujou mande dlo, li toujou mande manje. Epi si se te nan manje, mete l ladan l. Konsa tou si se nan dlo ou jwenn ba li, mete l nan dlo a. Oh, yon bòn ide wi tonton. Depi ou fè sa, kou a pase swa wi. Li deja mouri wi. Yeah. Ok, ok, ou konn sa w fè? Manman m pral lavil la demen si Dye ve, w ap fè yon jan pou plwaye l nan yon bagay pou li pa ka konnen kisa l ye, ok? Ah, ou gentan konn m ap jere sa trè, trè byen. Ou konnen m ap jere sa trè byen. Ebyen, lè ou fin fè aksyon sa, pa bliye rele m wi. M ap tann apèl ou. Ebyen ok tonton, babay. Oh, ok, ok, pa gen danje. N ap pale. Bye pitanm, n ap tande. Dakò pitanm. Humm mezanmi eske nou wè e n tande kòman planifikasyon pou lanmò Dachou te fèt? Dachou pa tap ka sove non humm paske l pa kenbe anyen sou lestomak li. M santi m kontan paske w kite nan zòn sa. M pa t vrèman gen zanmi men kounye a se ou ki bon zanmi m. Byen ok. Men kòm ou te nan zòn nan avan m, èske l yon bon zòn? Wi, yon bon zòn, pa gen anyen. M pa janm tande moun k ap joure ladan, men m pa regrèt paske m te fèt ladan. Vrèman, ou te fèt la? Epi, m panse tout moun nan zòn isi a yo tèt cho wi, m ap konfime sa sou ou. M ap swiv ou toujou paske sa fè 2 semèn m ap pase pi wo la, gen yon ti dam ki frape m li pa menm di m eskize. Aprè sa m ap pase ankò, gon gwo dam ki frape m, yo pa menm vire pou yo ta di m eskize menm. Oh, men kante sa menm? Oh, bon m di w. An pasan, m gen yon bagay pou m di w wi, pa mete m nan zen non.